Men youn nan bagay ou ka fè pou w ka rantre lajan, pran lajan sa yo, envesti nan biznis pa w la. Make sure ke w al download app sa ki rele Freebie Alerts. Freebie a se FREEBIE, Freebie, lè fini Alert, jan w konnen alert ekri a. ALERT, Alert. Download app sa. Sou li, w ap ka jwenn bagay for free ke moun ap bay. Kanape, bagay recho, chèz, whatever sa li a, y ap ba ou l gratis. Ou menm ou ka pran jan de bagay sa yo for free, al pick up yo lakay moun yo, and then pran bagay sa yo, liste yo sou OfferUp. And lè w liste yo sou OfferUp, make sure ke ou pa fè yon grenn pwomosyon pou yo. Paske OfferUp pral pouse w, l ap di konsa, pwomote pwodui sa jis pou l ka vann pi rapid, pa pran l, paske si w pran l, pwodui sa p ap vann ditou sou pati OfferUp la, w ap wè days pase li pa janm vann. Pa pwomote l. Majorite fwa nan probably 2, 3 jou, oubyen nan menm jounen an menm, ou ka jwenn moun ki otomatikman voye, ann di mesaj pou ou ki di konsa, yo ta vle achte pwodui sa. Pa egzanp, si ke w gen lide pou w ka liste, pou w ka vann pwodui a pou 100 dola, pa liste l pou menm 100 dola. Liste l pou pa egzanp pou 130 dola, 150 dola. Lè sa, ou mete yon room enough pou si moun nan ki ta vle achte l la, li ka di konsa, ok, m wè w liste pwodui sa pou 150 dola, èske w ka ba l 120 dola pou li? Majorite fwa w ap tou aksepte l paske nan tèt ou te gentan konnen se 100 dola w ta vle achte l. And then boom, ou fin vann sa, pran lajan sa, lè fini al tcheke lòt pwodui ankò. But nan yon sans m ka di, gen anpil fason ke ou menm ou ka fè lajan sou entènèt la. Se sa k fè nan yon sans m ka di, e si ke, an nou di yon moun, se frè m oubyen sè m ou ye, and then m ap teach ou bagay sa yo ou pa vle aprann, bro, m pa kwè gen anyen ke ou menm ou ka fè nan biznis la, nan nenpòt lòt biznis ankò ki ka yon ti jan ede w pou w ka avanse.